enstriman. Donk, mwen grandi avèk papa m k ap jwe gita, monnonk mwen k ap jwe vyolon, monnonk mwen k ap jwe saksofòn, sa k ap jwe pyano, sa k ap jwe, sa vle di mwen leve nan yon anbyans kote chak dimanch tout moun monte nan lanmè Jakmèl. E bon, m pa kwè s on sekrè, menm dyaspora yo konn sa, yo konnen si al Jakmèl yo pa ka pa al Ti Mouyaj, yo pa ka pa al Kabik, yo pa ka pa ale Remon Dèpè. Enben, chak dimanch se nan anbyans sa m leve, nan twoubadou, nan mizik k ap pase, nan monnonk mwen k ap jwe enstriman, nan papa m k ap chante. Ok, ok, ok. Donk, mwen grandi avèk mizik la nan san m pratikman. E si gon pakèt moun ki pa konn sa, petèt, papa m se te premye moun ki te fè Ti Paris kado premye gita l. E Ti Paris pral vin batize m pa la swit. E donk, sa vle di ke se pa yon bagay ki pote konsa epi m antre ladan l. Sa se premye bagay la. Dezyèm bagay ki genyen, mwen grandi Jakmèl nan yon vil kiltirèl. Sa vle di, se art sèlman m wè devan m. E depi piti, yo aprann mwen le goût du beau. Pa egzanp, lè gen kanaval, yo aprann mwen fè mas, yo aprann mwen, bon, gon pakèt bagay moun yo pa konnen. E de mwen, e mwen se yon moun ki trè, trè pouse vè l'art depi piti, depi tou piti. Epi monchè, e se konsa an grandisan menn, mwen vin pran tan se yon fenomèn ki rele Michael Jackson. Epi m te konn al lekòl bwòdè avèk rad Michael Jackson sou mwen. W ap just beat it. Se kòmsi, wè, m ap just beat it, m ap Billie Jean, m ap danse tankou Michael, m ap gade misye, m te yon malad, kòmsi m ta di w tout sa misye fè, m te vreman malad misye. Epi, monchè, mwen grandi avèk mizik la nan san m e mwen pral dekouvri sèten mizisyen, byen antandi, ki pral panche tandans lan nèt. E notamman, m pral vin pantan sou kouzen m ki fè premye bal Sweet Micky l, epi m al kanpe devan Sweet Micky tou piti. Epi m ap gad misye, m ap gad misye, epi m rete bouch be, m ap gad misye k ap anime, m ap gad misye k ap bay. Epi m ap grandi sou Dèlma pa la swit. E mwen gen plizyè zanmi m ki te nan djaz, notamman Ricky Juste, notamman Gregory Chéry, ki jodi a se enjenyè Klass, e Alex Lebeau, ki te ki gongis e Djakout Number One, kounye a, e ki te nan Kadans tou, Kadans fèt nan katye a, donk sa vle di, depi la, balans lan panche nèt, mwen te si ke m te vle fè mizik. Epi monchè, se konsa, mwen kòmanse ekri, man, e de la, 14 an, 15 an, m ap ekri ti mizik mwen. Epi m vin rankontre David, lè m rankontre David, m ap fè misye tande mizik mwen yo, ke m te ekri, mizik tankou Viens chez moi, mizik tankou ti bagay sa yo. Epi misye di m, shit, li renmen stil la, man, ke m trè diferan, eksetera. Epi bon, se konsa, lè m rankontre David, epi bon, bagay la, foli a pran nou nèt, tankou nou te lekòl, eksetera, men nou te vle absoliman fè yon djaz, e se de la ke bagay la vin serye. Petèt ke si m te fè eksperyans lan ke sa pa t mache, petèt ke m ta ka reflechi, m pa konn si m t ap mizisyen toujou, paske m te gen chwa. Paran m te komèsan. Ou konprann sa m vle di? Tout paran m nèt, yo pa t fè mizik pwofesyonèlman paske yo te komèsan. E petèt ke m te ka yon komèsan si sa pa t mache. Men monchè, chans pou mwen, premye albòm mwen fè a, nou tou fè gòl, nou tou pran lari a, nou tou hit, nou tou vin tounen yon biznis. Epi men ni men, nou tou lage, epi m tou vire balans lan nèt vè la mizik. Se konsa vreman ke m vin pral abandone, si w vle, tout wout ke m te genyen devan m, ki te komèsan, ki te petèt, si w vle, tout rèv de medsen, de avoka, de sesi, de sela. Se la m ta pral rive. Egzakteman. Donk se de la ke mwen panche nèt vè la mizik e mwen pran l kòm yon metye, kòm pen kotidyen m. Toutafè. Alò, jan w pale e sesi, si m ap eseye sonje sa k pase, nou sanse prèske menm jenerasyon, menm lè m fin ti lepè, bon, s on ti lepè w ye tou, men nou prèske menm jenerasyon. M ap sonje nan epòk pa m nan, lè w di yon paran se mizik ou vle fè, e yo pa wè l de bon èy. Kijan sa te ye pou konvenk, paske m ap sonje ou pale de papa w ke ou te pèdi de trè jèn, e kijan manman w te akeyi ide sa, ide pou Ti Joe fè karyè nan mizik? Kijan sa te ye? Li pa t, manman m pa t vle. Bon, kote papa m te ka aksepte, men manman m pa t vle ditou li menm. Ok. Kote si papa m te konn sa, papa m se mizisyen li te ye. Li te ka jere w? Trè kontan. Papa m te ka jere m. Misye t ap pouse m lekòl la kanmenm, li t ap di m ba l diplòm nan kanmenm oubyen petèt ke m te ka fè toulède. Menm jan petèt Fabrice Rouzier fè l, menm jan pa egzanp Alfred Berman fè l, de bagay konsa. Petèt ke m te ka bay yon pwofil konsa. Men, manman m li menm li pa t vle ditou. E se sa k pral koute m chè, se sa k pral koute m ke mwen pran endepandans mwen e bonè. E m potko menm ka, m potko menm ka afford lwaye m lè m te, lè m te, lè m te kite kay la. Wè, lè m te kite kay la, paske konpa kreyòl potko lage vreman. Sa vle di konpa kreyòl potko rive nan stad kote ke li t ap fè kòb vreman. Se te just fòme nou te fòme, m te kòmanse ap fè mizik, nou te nan studio. And mwen sonje premye mizik nou sòti, Titanic, e bagay sa te tèlman mal resevwa lakay mwen, e manman m, podyab, se pa, se, peyi a te apèn ap jere yon kriz ensekirite, afè e zenglendo, afè e ensekirite, eksetera. E manman m pa t ko, pa t vle vi sa a pou mwen ditou. Donk sa vle di, ou konn se manman, manman se moun ki sansib. Se nòmal. E dayè, e mwen panse ke sa se youn nan bagay ke m te, sa se youn nan bagay ki te make m anpil. Sa vle di, manman m pa t vle. Donk mwen menm mwen te tèlman sur de tèt mwen, m te tèlman vle, m konnen se sa m te vle. Alò, sur de tèt mwen, pa paske m konnen m ta pral reyisi non. Wi. Men sur de tèt mwen ke se sa m te vle, m te vle mizik. Ou te gen yon rèv, se te rèv ou. Egzakteman. Donk se apati de la ke mwen vin move kay yon kouzin mwen. E m al abite avèk li paske m pa t ka afford yon kay nèt pou kont mwen. Toutafè. E epi se de la menm ke m vin aprann vole de pwòp zèl mwen menm. M fè yon pakèt sakrifis pou mizik. And, monchè, m p ap ba w manti, anpil fwa yon moun rive nan lavi, anpil fwa yon moun tounen yon gwo star, men anpil moun pa konn istwa k kache dèyè bagay sa. Mizik koute m yon pakèt sakrifis. Mwen konn grangou akoz de mizik, m konn razè akoz de mizik, mwen konn mizè akoz de mizik, mwen konn yon pakèt bagay akoz de mizik anvan m rive kote m ye a. Toutafè. Sa vle di ke, e m si e sèten ke m pa t fè yon wout ki te twò long, ki te twò long pase sa non. Ok. Paske once ke nou vin lage, album kòmanse lage, djaz vin fòme. Wi, ou take over. Bon, nou vin take over, men nou te gen yon pakèt dèt tou. Sa vle di se pa nan premye ane a ke nou vrèman fè kòb. Pou m eksplike byen, lè nou fòme djaz la, David te gen yon kibòd Kurzweil, David pa t ap travay. David te gen yon kibòd Kurzweil ke l te vann pou 3000 dola. E se avèk sa ke nou te envesti yon pati. Ok. Mwen menm, mwen t ap travay, donk tout salè mwen, mwen te pran l, m achte gita, m achte pedal gita, m achte, tanzantan m achte yon bagay. N achte yon bagay, n ap rasanble. Men nou pa t gen enstriman, nou te gen enstriman pou n repete, men n pa t gen enstriman pou n te jwe. Ok, ok, ok. Donk kounye a, imajine w ke se lè nou fin fè albòm Ki Mele m nan, se kòb sa a nou pran pou n achte enstriman pou n te jwe. Waw, waw. Pou n repete. Sa vle di se a kòb nou vann albòm nan ke nou achte enstriman pou djaz la. Enstriman nou nan men Carl Henry Demon pou nou ka kòmanse repete a djaz la. Sa vle di avan nou te konn repete, men nan prete gita, prete tèt bas, prete tèt gita, e nou te gen yon premye gitaris ki te, se lakay li nou te konn repete, misye te gen de enstriman lakay li, eksetera. Lè sa nou pa t ko jwenn Loulou. Ok. So, e, monchè, m te konn ap sot travay lavil, men m te gen yon ti Nissan, yon ti Nissan Sentra 4 pòt. M te konn ap soti lavil, brother, pase pran Loulou Dèlma 30. Machin nan se li menm ki pote monitè. Machin nan se li ki pote tout enstriman nèt pou m rive, pou m al repete, apre sa m al depoze tout nèg lakay yo ankò. Wow. Non ti machin, brother. Nou konn, machin nan, speaker konn nan machin nan, nou pa menm gen plas pou n chita, brother. Wi, paske si se yon ti Nissan Sentra, e pa yon pick-up truck, so, pa gen plas. Egzakteman. Monchè, gen de fwa, man, m pran de wont nan vi m, brother, m al nan de lekòl, yo pa t vle m jwe pou yo, paske yo pa t konn non djaz la, eksetera. M te konn ap demache, se mwen ki te konn ap pran malonèt yo nan direksyon lekòl yo. Se mwen ki pran malonèt yo devan komite a, devan komite klas filo yo. E, brother, jiskaske m ka rive di w ke on lè m prete kamyon monnonk mwen, m chaje on enstriman pou kont mwen. Lè m rive kote pou m al jwe a, epi kounye a mèt klèb la di, a monchè, yo pa konn djaz la, m p ap ka jwe. E se yon klèb ki te trè koni nan Pòtoprens, yon klèb ki te trè trè koni nan Pòtoprens, ki te di m djaz Kokorat la p ap jwe la, e pa nenpòt ki djaz ki ka jwe la, de bagay konsa. So, brother, m pran yon pakèt Non, ou pase anpil, ou pase anpil, ou pase anpil. Men ki, petèt, lè yon moun ap gade m jodi a, lè yon moun wè m jodi a, lè yon moun wè Ti Joe, lè yon moun wè siksè k kache dèyè l, lè yon moun wè koulè m, pa egzanp, nan tèt pa yo, kòmsi m ta di w se yon nèg alèz mwen ye, m te jwenn tout bagay gratis. Okontrè, gen menm moun k ap di w e paske w grimo ki fè w reyisi. Wi, paske pa, pa, M konn yon pakèt nèg ki gen plis kòb pase m, ki gen kòb lontan pase m, ki pi blan pase m, ki gen pi bon cheve pase m. Men poutan yo pa rive jwenn siksè m. Wi, paske. Ou konprann? Donk sa vle di, sometimes mizik pa konn bay sa. Wi, paske pa bliye sosyete nou an, nou grandi mal. Yo fè nou kwè ke. Lè w de koulè, sa vle di ou siperyè pa rapò a lòt moun, epi anpil moun nan sosyete a yo toujou kwè sa. E sesi, e sesi, e pa vre. Depi w grimo egal kòb, sa vle di. Wi. Depi w grimo ou kòb. Se menm jan lè vant ou gwo tou, lè vant ou gwo egal kòb tou, lontan. E menm jan. Egzakteman. Alò Joe, pou nou rive sou, m pa konn, pou nou rive sou mizik lan Joe, e gon kesyon m te vle poze w. Ou konnen ke atis yo, pafwa atis yo li pa fasil pou jwenn yo, e m trè kontan e m apresye le fè ke ou te mete w disponib pou mwen jodi an. Men gon rimè k ap kouri deyò a, gen moun ki pa konprann konsèp kreyòl la epi yo tande ke konpa kreyòl pral vini. An peu de mots, èske ou ka eksplike pou oditwa Tribinal Konpa a, ki sa sa ye, sa sa vle di le fè ke konpa kreyòl ap tounen pandan ke kreyòl la toujou egziste? Ok, men kisa k rive. David fè on account sou IG epi l mete on ansyen, on ansyen, m ta ka di pwomosyon ke nou te genyen lè nou t ap fè premye konpa kreyòl la, lè aprè Kasyo konpa kreyòl la. Epi li ba la ekri konpa, The real team is back. Epi bon, se apati de la ke tout bagay sa sòti, moun ap di, ah monchè, e nèg yo refòme, nèg yo this, nèg yo that. Mentnan, pou m eksplike l byen e an peu de mots, m pa kwè se yon bagay m oblije etènize m sou li. Konpa Kreyòl se yon djaz ki make, ki make m menm menm pèsonèlman. San Konpa Kreyòl, mwen si e sèten ke gon pon ke m pa t ap ka travèse pou m vin nan kreyòl la jodi a. San Konpa Kreyòl, m pa kwè David t ap gen non, m pa kwè menm menm mwen t ap sa m ye jodi a. Toutafè. Konpa Kreyòl fè de mizik ki make tout yon jenerasyon, de moun ki t ap grandi, yo grandi ak konpa kreyòl, de moun ki te petèt te nan adolesans yo te renmen konpa kreyòl. Donk, se yon djaz ke nou pa ka pran epi nou just, pandan nou gen okazyon an la, pandan nou menm a David nou vivan, nou enganm, nou jèn toujou, nou ka bay de kou toujou. Mwen refize pran konsèp ke kòmsi m ta di w se lè m fin granmoun m pa itil anyen epi se lè sa m pral di je me souviens de konpa kreyòl, reyinyon, menm jan m wè pil ansyen nèg yo konn toujou ap fè a ke m toujou kont li. Toutafè. Sa vle di, nou pran dal nèg ki gen yon pakèt bèl mizik, nèg yo kraze djaz yo, epi kou razè a pike yo oubyen kou mals deja monte yo, epi nèg yo fin gen 50, 60 an, 70 an, letan gentan al kite yo, lajenès pa menm konn djaz la ankò, epi w tande reminisans. E tèl djaz, tèl djaz ap refòme, tèl djaz sware, pou wè djaz ap mal pase, y ap fè 50 moun, y ap fè 100 moun, y ap fè 200 moun. Ou pa konprann? So, men menm mwen panse ke mwen gen yon lòt konsèp biznis mwen menm. Kèlkeswa diferan ke m te gen avèk David, nou mete l akote. Epi nou di David, tande, nou pa ka gen yon bagay ki ka ba nou kòb epi pou nou kite, you know, santiman ap fè de lòt bagay. E misye vin dakò avè m, misye antre nan lojik la. E c'est alors que nou te fè premye konpa kreyòl Flashback la ki te byen pase. Donk depi lò, man, depi lò, nou toujou bay yon konsè konpa kreyòl detanzantan. Sa vle di, nou gon mòd nou razè la, nou di bon, ok, ann fè yon konpa kreyòl. Epi nou, an desanm, bagay sa yo, ou konprann, nou fè yon konpa kreyòl, nou fè yon ti Ou brase yon kòb pou desanm nan. Egzakteman. So, e gen defwa peyi a difisil tou. And gen defwa tou mwen menm nan kreyòl la m pa gen zam nan menm pou m goumen tou nan mitan yon desanm pa egzanp lè m pa gen albòm epi klass antre New Look antre, son estratèj ou ye ou menm. Nan men. Egzakteman. So mwen menm, mwen menm lè m fè yon sware konsa l pi bon pou mwen lontan, ou konprann? Sitou lè m pa gen anyen nan men m, ou konprann? Donk m panse ke se sou kòd sa yo ke nou jwe. Nou jwe sou kòd ke Konpa Kreyòl se yon pwojè, yon pwojè ke nou ka fè chak ane, yon pwojè ki ka la, pa egzanp, bon, si yon pwomotè mande nou l, of course n ap fè l. Èske w konprann kote m ye avè w la? Men se pa yon djaz ki stab la, se yon djaz ki egziste, tankou yon djaz k ap pwograme vandredi, samdi, dimanch. Dayè, sa pou moun yo konprann, se ke mwen menm mwen gen kreyòl la, Stanley nan kreyòl la, Loulou nan kreyòl la, David li menm, misye se direktè yon izin, eksetera, ann Ayiti. Donk, chak moun gen bagay pa yo y ap regle. Donk, nou pa ta ka kòmsi pran konpa kreyòl epi nou just plede ap jwe avè l chak wikenn. Pa gen tan pou sa tou. Èske w konprann kote m ye avè w? Ok, m konprann. Men kounye a, yon dènye. Se yon pwojè. Konpa kreyòl la se yon pwojè ki la chak ane, lè bagay la pike nou, nou fè yon ti bagay, lè yon pwomotè ofri nou yon bèl kòb tou, yo. M renmen sa. Lè bagay la pike nou, m renmen sa. M renmen sa anpil. M renmen sa. Yeah, men djaz mwen se kreyòl la, brother. Toutafè. Se nan sa m viv, se li menm ki pen kotidyen m. Men e si ta gon pwomotè la, e ki lage yon kòb, ki lage yon kòb pou ni kreyòl la, ni konpa kreyòl, kòman sa pral pase? Nou pa timoun piti, brother, sa pap janm. N ap jere. Non, monchè, nou pa timoun piti, sa pap janm rive, brother. Ok. Moun gen dwa, men si pwogram. Si kreyòl la pwograme, kreyòl la gen kontra, monchè. Lè yo tcheke w, ou p ap fè double booking? M pa ka fè bagay konsa, monchè. Ou konprann? Ok, ok. Menm jan tou, si m ap fè yon, lè m ap fè yon konpa kreyòl, mwen di l alavans. Ok. So management nan konnen dat sa a, se pou konpa kreyòl li ye, ou konprann? Ok, ok. Alright. Now, la cerise sur le gâteau. Jodi an, 8 è boul, Ti Joe ap lage videyo Se Domaj. Kon kreyòl la ap lage Se Domaj. M tande mizik lan pandan jounen an, alò m pa t dwe di sa non, m fè moun yo tande l talè la, e feedback la jiskaprezan trè pozitif. Pale nou de mizik sa, byen ke m wè w te sòti kèlke jingle, ou ti videyo ki te pale de istwa mizik lan, ou pale de yon mekanisyen, de sesi. Men jodi an, pandan m gen w la, moun yo bezwen konnen plis. Pale n de pwojè a, e poukisa tou ou vin ak estrateji sa a grenn pa grenn nan. Pale avè nou. Monchè, grenn pa grenn nan se, m ka di sa se pwodui konfinman. Imajine w m fin fè yon albòm, albòm nan la, m ta pral sòti albòm mwen an me. Epi kounye an, konfinman. Kowona, eksetera, moun pa ka pati, moun pa ka pran avyon, tout moun ret anndan lakay yo, eksetera. Epi men menm kounye an k ap fè kalkil, m di gèt, menm si yo ta fè yon, yo ta jwenn yon vaksen la demen maten, gen anpil moun ki pral pè social distancing nan. L ap toujou de miz. Sa vle di, gen anpil bagay pou nou pa, pou nou kòmanse met nan tèt nou. Sa vle di, nou p ap ka nan klèb 8, 600 moun, 600 moun kole, 700 moun fèmen yon kote, 800 moun. Èske ou konprann kote m ye avè w la? Donk, endistri a pral fon bon ti tan la anvan l vreman derape. Toutafè. Menm si yo ta jwenn li jodi a. Se pa kòmsi n a di w demen maten la, li pral nan tèt nou kareman pou nou konnen nou pa ka al nan bal nenpòt ki jan ankò, nou pa ka fè bagay sa yo nenpòt ki jan ankò. L ap pral pran yon ti tan anvan nou derape. Donk, n ap di 2021. Antretan, sa m ap fè a mizisyen m yo? Yeah, paske si ou gon son enstitisyon, nèg yo fò nèg yo fonksyone. M pa ka fè live avèk menm mwen pou kò m nan ankò, menm vagabon k fò live, cheri m geri, menm kondeng, kondeng, kondeng. Mwen ap kouri dèyè m, mwen pa konnen. Alò ke m gon albòm ki pare. M di bon, ban m eseye lage mizik yo grenn pa grenn pou m wè sa y ap bay toujou. Konsa, si nan grenn pa grenn nan bagay yo debloke, epi tout bagay reprann, W a lage albòm. Lè sa a m a lage albòm. Men depi kòmsi m ta di w bagay pa lage, si se pou 2021 li ye, yo, grenn pa grenn m ap lage bagay yo la. Epi monchè se konsa, nou di ok, ban n jwe avèk tan. An nou jwe avèk tan. E mwen panse nou vin avèk yon lòt apwòch, ekip maketing djaz la vin avèk yon lòt apwòch, nou di ok, an n prezante mizik yo, an n rakonte istwa yo, an n di kiyès ki jwe mizik yo, an n eksplike kòman mizik la fè ekri, ki istwa k kache dèyè mizik la, ki sa k te motive ekri mizik sa, kote zen an sòti pou l vin tonbe la. E an n rakonte kiyès ki jwe nan mizik yo. Paske anpil fwa moun yo pa konn, yo tande yon mizik men yo pa konn ki pleyè k jwe ladan l vreman. E an n rann mizik la yon jan pou ke moun yo enfòme de mizik la, epi chak moun ap dekouvri yon esans de yon mizik a lòt. Sa vle di chak mizik gen dwa gen koulè pa yo, aranjman pa yo, eksetera. N ap fè yo dekouvri tèks yo, n ap fè yo dekouvri mizik yo, n ap fè tout koulè mizik yo soti grenn pa grenn. Se ki pa evidan non plis lè w sòti yon albòm. Anpil fwa lè w sòti yon albòm, mizik k ap pran devan an just pran devan, epi anpil fwa l bwè lòt yo. Ou konprann? Men la a, konfinman ba nou tan pou nou fè l. Donk, ann atandan, n ap jwe sou kòd yo, menn. Nou la, n ap vanse grenn pa grenn toujou. E se konsa ke pwojè a vini. Grenn pa grenn, se sa. Alò, mizik la sòti, jan m te di l lan, an pe de mo, e pale nou de istwa la avan n antre nan mizik la, avan n antre nan kòmsi like kontni mizik la, enstriman yo, paske gen anpil kritik nou tande deyò a, men avan m rive sou sa, e ann ale sou istwa. Kote Se Domaj la, sa Se Domaj la min? Monchè, Se Domaj la se yon slogan, si w vle. Se yon mo tou ki nan bouch nou tout. Toutafè. Chak jou. Toutan. And, monchè, sa k pral di m Se Domaj la, se istwa mizik la, jisteman. Tankou m jan m te eksplike l, se yon patnè mwen genyen ki mekanisyen, Ben. E, men lakay m sa se yon baz li ye. Tankou, m konn p ap fè anyen, m pase. Ou konprann? Tankou, just, m raz, epi m pase, m al bay de blag nan garaj la. E monchè, lè m rive, man, epi yo di m misye fè yon depresyon paske misye te kite avèk ti mennaj li a. Mwen, se yon ti dam ke nou te konnen, yon ti dam ki te tout tan avèk misye. Wi, tout nèg te konnen l. Eksetera. Egzakteman. And nou te konnen kijan misye t ap viv a tifi a, nou konnen ke se misye ki t ap fè de la tête aux pieds pou tifi a, nou konnen tout istwa. Ti dam nan, se yon ti dam ki aprè tranblemanntè, ki te retwouve l, e m ta ka di, san manman, san papa, paske yo te mouri nan tranblemanntè. Misye pran tifi a an chaj, eksetera. Se misye ki fè de A a Z pou tifi a. Epi monchè, e tankou jan m te rakonte l nan istwa a, ti dam nan fini lekòl, li antre nan inivèsite. Lè li rive nan inivèsite, li kòmanse ap frekante de zanmi ki endepandant. De zanmi, pa egzanp, ki gen sa yo vle, lè yo vle. Medam yo gen machin, medam yo ret nan kay pou kont yo, medam yo gen telefòn yo vle, medam yo gen rad yo vle, medam yo al nan pwogram yo vle. Alò ke tifi a li menm nan liy ke l te ye avèk patnè a, gen de bagay ke l pa t konnen. Èske w konprann sa m ap di w la? Donk lè w vin rankontre, men se nòmal tou, paske lè yon moun jèn, li anvi fè eksperyans, gen de bagay l anvi konnen. Se pa sou entènèt pou l ap wè Sumfest, se pa sou entènèt pou l ap gade foutbòl, se pa sou entènèt ke l ap gade bèl rad, bèl tenis, bèl soulye, bèl bagay sa yo. Donk l anvi genyen yo tou. Donk m panse ke anviwònman tifi a vin fè ke tifi a anvi dekouvri tèt li, li anvi konn sa l renmen, li anvi konn deyò a, li anvi konn lari a. Epi monchè se konsa misye li kòmanse bay ti patnè a manti, li kòmanse di l al lekòl epi li nan lòt bagay, Al fè woul. Eksetera, epi li nan pwogram eksetera. Bon, jiskaske li vin jwenn, li vin ap vire won, epi kounye a l twouve patnè a pa renmen l ankò. Waw. Epi, monchè, se konsa ke misye antre an depresyon. Men fò m di w tou ke tifi a antretan vin ap fè de bèl eksperyans, men an menm tan tou li pase anpil mizè. Pase anpil mizè pou kisa? Paske, bon, gen de moun ke l te jwenn ki maltrete l, gen de moun ki fè l fè de bagay ke m pa bezwen di la a, sur les ondes, men ke anpil moun konnen, paske nou konnen, rien n'est gratuit. Kòmsi se pa, nou pa nan yon sosyete kote yon moun ap pran w li ba w yon bagay gratis. Everything has something. Yeah, in return. Exactement, in return. So, si fi a, e misye konn tout bagay sa yo, e sa k anraje a, se ke si misye te kite a fi a epi l pa t janm konn anyen de li, li te ka tounen a tifi a, wi. Wi, bagay yo vin peze lou sou. Men li tèlman konn bagay sou tifi a ke li pa ka tounen avè l. Epi kounye a, vwala ke ti dam nan kounye a, gen de bagay lè l bezwen kounye a, se misye l tcheke. Donk se apati de la ke misye vin di a monchè, se domaj. Egzakteman, ke li, se domaj ke bagay la vire konsa, ou konprann? Donk se yon moun ki te gen anpil potansyèl, se yon moun ke misye te wè kòm madanm li, eksetera. Men malerezman tou, petèt ke misye t ap mal viv a fi a tou, petèt ke se sa k fè tifi a vire konsa tou. Ou konprann? Paske ou pa ka gen yon jèn moun nan men w pou fèmen l tou. Ou vle, kòmsi m ta di w, pou se lakay li l antre, ke l ret lakay li, ke l pa sòti, ke l pa dis, ke l pa. So gen de bagay fòk ou fè tou. Wi, toutafè. So gen de bagay, moun nan pa gen menm laj avè w, sitou si w pi gran pase moun nan. Wi. Gen de eksperyans, fò w fè avè l. Fò w fè avè l, of course. Donk, se apati de la menn ke istwa a vini. Se yon ti istwa trè enteresan. Oh, ok, ok, ok. And monchè, m chante pou misye menn. Ou chante pou misye. Antouka, m panse misye ap. M chante pou misye, m chante, m kwè tou ke m chante pou anpil, Monchè, ou chante pou plizyè moun. Ou chante pou plizyè moun. Ni fi ni gason, ni fi ni gason ki jodi a la ka sibi yon bagay parèy oubyen li gen dwa pa yon bagay egzakteman parèy, men kanmenm li gen yon istwa kote ke li ki sanblab. Wi, tout moun gen yon istwa kache. Tout moun gen yon istwa kache, kankou e Toxic te di l. Antouka, kounye a nou pral antre, Ti Joe, nan aspè mizikal. E si m ap gade byen, mizik sa a parèt un peu diferant de lòt mizik kreyòl la yo. Poukisa? Sa se premyè kesyon an. Epi dezyèmman, kòm m pa gen mwayen pou m pran moun yo la pou m fè yo poze w kesyon, gen yon moun ki te poze m yon kesyon avan, depi lè m anonse. Ou ka pran yo epi w poze m yo. Ok, ok, m ap pran yo, m ap poze w yo. Men avan tou, avan tou, poukisa chanjman sa a? Mizik sa a, vrèman vre, mizik la rive sou mwen. Mwen menm li rive sou mwen. E gen anpil moun ki gentan di m li rive sou yo tou. Men, ou konn Ayisyen ap toujou bay yon men, y ap toujou bay yon men, yo di men, yo pa konprann poukisa mizik sa diferan de tout lòt yo. Ann ale, Ti Joe. Bon, apwòch, aranjman, gen anpil bagay ke m pa konn abitye fè nan mizik ke m fè. E gen yon bagay yo rele le temps, gen yon bagay yo rele eksperyans, gen yon bagay yo rele lè w ap chèche. Mizik se tankou yon syans li ye, ou pa janm fin dekouvri, ou pa janm, ou pa gen limit vreman nan mizik. And monchè gen de aranjman ki diferan nan sa. E mwen panse tou ke nan tèks la, mwen fè de bagay tou ke m pa konn fè nan ekri. E se bagay sa yo, se de ti detay konsa ki fè ke mizik la parèt diferan. Ok. E mwen panse ke an menm tan tou, fò nou pa jwe a sa, Kreyòl la se yon djaz ki gen 14 an. So, nou pa ta ka fè menm bagay yo non plis. Wi, fòk nou grandi. Fò nou evolye, fò nou grandi, il faut que nou aprann, fò nou senplifye, fò nou trè dirèk e trè quick nan sa n ap di a. E sèjousi, e ou konn ki jan bagay la ye, ou pa ka tann on minit anvan ou pou antre. Donk, gen anpil bagay ki chanje, k ap dinamize nan mizik jodi a. Wi, fò mache avèk le tan. E donk, jodi a, si w vle fè on tèks ki pwofon e on tèks ki dansab, fòk ou mix tou lè de. Fòk ou gen kapasite pou rann mizik la dansab. Sinon, ou pral fè mizik tankou 6 minit, 7 minit, epi lè sa a, ou pral gen anpil pwoblèm pou animatè woule w, paske lè yon nèg gen yon emisyon, ann di pa egzanp, inèdtan nan yon emisyon, si misye pase 4 mizik 6 minit, li fini. Li fini, pa gen show ankò. Show a kraze. Èske w konprann kote m ye avè w la? Donk, m panse ke tout bagay sa yo de miz. Men, m ka di w, gen yon lòt bagay tou pou moun yo konprann. Pa bliye ke m soti nan kasur kreyòl la kote m pèdi Ansito Mercier, Ti Hans e Vlad. Ok. Ekip sa a te gen 9 an la. Lè nou fè albòm Invictus la, albòm Invictus la, se youn nan pi bèl albòm ke m ap janm fè nan vi m. Men pa kont, the fact ke moun yo te konn Toto, te abitye avèk son Toto a. Paske Ayisyen pa ba w chans konsa. Sa vle di, nan tèt pa yo, the fact ke Toto pa la, pa gen djaz ankò. M pa konn si w konprann kote m ye avè w la. Donk, li pran ti tan pou yo abitye avèk nouvo son ki ta pral vini an. Lè Ayisyen pa prè pou chanjman. Lè Fabrice Monbrun, lè Bouzi, eksetera. Deja lè yo fè konparezon an, yo wè, a, Ti Hans soti, epi Bouzi k vin ranplase l. A, Toto te nan djaz epi y ap pale m de Fabrice Monbrun, kiyès sa? Pa gen djaz. Ou konprann? Donk, nan tèt pa yo, depi nèg la gen dwa jwe kibòd la, yo pa menm ba l chans lan menm. Jis paske se konsa. Men, antouka, yon bagay m te di, e se youn nan bagay sa yo ke mwen panse ki enpòtan. Si m pa t jwenn yon moun tankou David ki te pran chans avè m, jodi a m pa t ap Ti Joe. Ou pa t ap Ti Joe. Si mwen menm, pèsonèlman, lè m t ap chèche kibòdis pou m te fè yon djaz, m t al dèyè yon lòt kibòdis, pa t ap gen David jodi a. Toutafè. Donk, somehow, fòk yon moun pa janm pè chanjman nan lavi. Poukisa? Paske yon lè Richie te jwenn yon chans epi l vin Richie. Yon lè Gracia te jwenn yon chans, li te vin Gracia. Yon lè Fabrice Rouzier te gen yon chans epi li vin Fabrice Rouzier. M pa konn si w konprann. Toutafè. Donk, ti mesye sa yo, se de ti mesye ki gen de skills ekstwòdinè, se de nèg ki bon. E mwen panse tou ke avèk eksperyans ke nou genyen nan nwayo a, ki se menm menm Théo, Stanley, Loulou, eksetera, m panse ke nou te genyen ase de metye pou nou te gide nèg yo, pou nou te chèche yon nouvo son, paske m konnen m pa t ap janm ka jwenn Ansito Mercier ankò. Wi. Èske w konprann sa m ap di w la? Wi, toutafè, paske misye gen lòt pwojè. Li gen lòt pwojè. Egzakteman. Donk, m te oblije konstwi yon lòt pwojè. Fòk mwen di w ke mwen jwenn sekrè, m chanje son kanaval mwen, and sa te pi quick pou mwen. M chanje son kanaval la, mwen chanje estrateji kanaval mwen, m chanje konpozisyon, fòm konpozisyon kanaval mwen. Epi monchè, li koute m ke, ban m gade, m chanpyon, m chanpyon 2017, m vis chanpyon 2018, bon, 2 lòt ane yo pa t gen kanaval malerezman, men m pa kwè m Ou sou stage la, ou sou stage la pandan 2 zan. M pa kwè m t ap lwen tablo a ni an 2019 ni an 2020. M pa kwè m t ap lwen tablo a. Ok, ok. Se premye, dezyèm oubyen twazyèm. Wi. M pa t ap lwen tablo sa a, paske fòmil mwen genyen an vin yon fòmil ki tèlman efikas, tèlman quick e tèlman new, ke moun yo al fell in love avè l tankou yon king pase. Toutafè. Toutafè. Donk, men, pa kont, lè m te, m konsidere ke kou Invictus sa te rate, piske m te fè de bèl mizik tankou Triye, Before and After, e de mizik tankou Ayiti, de mizik tankou yo, Turn Me On, eksetera. M te fè de bèl kou avèk Invictus. Men, piblik la pa t retwouve l menm jan yo te retwouve yo nan evolisyon an ladan l. E sa, se akoz de nouvote a, ke nouvo son an ki te ladan l, ke yo pa asimile, paske yo te fin abitye avèk ekip ki te gen 9 an la. Toutafè. Donk, mwen te gen yon chwa pou m fè. Se oubyen m te kopye evolisyon an, oubyen m t al dèyè yon bagay nèf ki ta pral ban m plis dire de vi. Ok, ok, ok. Donk, mwen chwazi sa k ap ban m plis dire de vi a, m chwazi yon nouvo son. Ok. Monchè, mwen jwenn fòmil la avèk Mwen pou kò m. Epi, monchè, m kontinye sou menm wout la e m panse ke albòm sa a, vreman, moun yo pral enjoy li anpil. Yo pral enjoy li. Men, e. Wi, paske nou jwenn, m panse ke ekip la kounye an, ti mesye yo, yo konprann mwen, mwen konprann yo. Wi. Nou fòme, nou fòme, nou gen sa yo rele. Vin gen matirite. Kouran pase. e m panse ke koulè sa k ap vin la, moun yo ap renmen l anpil. Y ap renmen l. Alò, yo renmen Se Domaj la, jan m di w lan, e pandan jounen an la, mwen menm, m se youn nan animatè ki fè sa anpil. M gade kòm sa k ap pase sou social media. Feedback la pozitif. Men youn nan bagay mwen anpil moun aksantye sou li, yo di ke mizik kreyòl la yo, ou konn aksantye plis sou gita la. Poukisa absans gita sa nan mizik? Se vre ke w ap chanje. Ou di m tout bagay la. W ap chanje, ou w ap fè, men yo pa remake gita loulou a nan mizik sa. Ann tann se premye mizik la, sa pa vle di se albòm nan. Bon, toutafè. Chak mizik mwen pou kò m, mwen pou kò m pa t gen gita tou. Ok, ok. Mwen pou kò m pa t gen gita tou. Ok. Èske w konprann kote m ye avè w la? M konprann, m konprann, m konprann. So chak mizik gen aranjman pa yo. Ok. Chak mizik gen liy pa yo, chak mizik gen aranjman pa yo, chak mizik, ou wè se pa tout mizik ki soti avèk menm enspirasyon an, ki soti avèk menm fòma, ki soti avèk menm chema mizikal la, ki soti avèk menm aranjman yo, ou konprann? Ok. Gen de mizik, bon pa egzanp nan mizik sa, se premye fwa m tou anchene yon solo vyolon avèk yon solo kibòd. Kibòd la move. M tou anchene l. Zabadebadabada pa pa pa. Nèg yo jwenn nan klèb bò isi a. Pa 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 pe pa da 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 ba da. Esi m tou pase don on pasaj si w vle kon vyolon fè a pou m ateri nan solo. Donk li it's amazing. Men alò se sa mizik gen ladann men ou pa limite men. Non, ou pa ka limite. Ou pa ka limite. Sitou lè w gen kreyativite. Wi, fò w kreye. Egzakteman. Donk m panse ke yo, tout cham mizik la menn pou mwen se pasaj sa. Pasaj sa bèl amò nan mizik la, m adore l e paske l tou met moun yo nan dans la. Se kòmsi m ta di w se yon mizik, depi lè l kòmanse l tou rale w sou pis la. Mwen m p ap ba w manti. Donk nan mitan mizik la ou tou sou pis la. Epi monchè, ou pral jere sa w gen pou jere a ladann. Mwen pandan w sou pis la. M p ap ba w manti. Donk monchè. Go ahead. Go ahead. Wi, se sa m ap di w. Donk, se pa kòmsi m ta di w se yon albòm mwen sòti epi moun yo pa tande gita ladann. Se yon mizik. Alò, tann gita a sou lòt mizik yo. Ah, monchè, chak mizik gen aranjman pa yo, monchè. Toutafè, toutafè, toutafè. Men fò m di w, fò m di w kibòd la move, kibòd la move, mizik la li vrèman clubbing. Nèg bò isi yo pral jwenn kote pou yo bay bèl mizik. Antouka Ti Joe, mwen konnen ke videyo ap sòti la a 8 è, ou gen anpil aranjman pou w al fè. Alò, mèsi. Ou te chwazi patisipe nan Tribinal Konpa avèk Ben Jerry. Monchè, m swete se pa yon dènyè fwa. Men si ta gen yon mo ou pou fanatik ou yo, kisa l t ap ye? Bon, enben m ap di nou mèsi pou konfyans ke yo toujou plase nan kreyòl la apre 14 an. E m ap salye tout fanatik wouj kreyòl la. Paske se youn nan djaz ki gen anpil, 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 anpil fanatik, men nou silansye. Apache! Nou pa de fanatik ki fè bwi. Nou pa de fanatik tankou yon pakèt djaz k ap fè bwi nan gwoup ki bagay. Nou gen de fanatik ki trè silansye. M wè kote w vle rive. M wè kote w vle rive. Ki trè konfyan. So nou di tout fanatik yo men. N ap di tout fanatik yo mobilize aswè a 8 è PM n ap lage la sou YouTube. N ap envite tout moun ale subscribe sou paj YouTube djaz la ki se Kreyòl la Official sou YouTube. Subscribe epi ann ret tann 8 è a, set reminder w epi demen ankò, demen randevou sou paj IG m nan pou nou vin di m kijan bagay yo ye, kijan nou wè bagay yo. Epi aprè videyo a m gon lòt sipriz ankò, m poko ap di anyen non, ou a pral wè l sou gwoup la. Toutafè. Antouka Ti Joe m remèsye w, mèsi anpil dèske w te patisipe nan show a. E m pa konnen, m pa gen mo pou m di w non men m kontan anpil. M ap salye tout moun. M ap salye tout moun nan tribinal la nèt. M ap salye jij yo, m ap salye grefye yo, Toutafè. M ap salye avoka yo. Toutafè. Alright, Ti Joe, thank you so much. Tribinal la, mesye, mèsi anpil, much love, man. Epi, w ap ban m repons la apre lè w fin wè videyo a. Ok, one love. Alright. Ok, brother, one love. Mèsi anpil tout moun. Dakò. Alò, se te Ti Joe Zeni, mezanmi, Ti Joe ki te.